Wè jan l parèt fè nwa deyò a. Bonsoir tout moun, non pa m se Diana e m pa konn si kamera a voye fè figi m fè nou wè m byen guys but anyway mwen vrèman byen kontan la avèk nou e mwen vle di nou dezole paske nou gen lontan ke nou pa wè m wi timoun men sa k vin pase m konnen mwen renmen fè intro nan twalèt pou klète a but anyway that's not Se pa sa n vin pale la. So, nou ka wè figi m ti jan parèt malad. Enben, si nou bezwen konnen sa k fè n pa t wè m, se paske m te malad, m te gen yon grip timoun. Grip la toujou la wi. But, m pa vle sa stop mwen pou m pa fè vye ti bout videyo a pou nou guys. So, jodi an, nan vlog sa, nou ap fè mo de limyè, nou ap fè e vlog, dimanch vlog. So, rete avèk nou pou nou wè tout sa n ap fè pandan jounen an. So, nou ka wè, m pako gen makeup, cheve pako fèt, nothing. Gen kèk ti pati m ap montre nou. E nan vlog sa, kijan nou fè de bagay, tankou fè twalèt mwen, bay all this stuff, nou gentan konn kijan pou n fè l deja. So, anyway guys, mwen swete ke nou enjoy ti vlog sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje, abòne e kòmante. But, avan ke nou fè sa guys, m te panse al fè yon ti mache deyò a, paske m si tèlman gen lontan m malad, m pa prèske sòti deyò a, m gen kèlke jou m pa, je m avèk deyò sa pa wè ditou. M ta anvi fè sa, men m pa konnen si ke nou ka wè. Tan an pa bèl menm. Gade. Nou wè jan l fè nwa. So, yeah. Li fè nwa anpil, anpil. So, nou pral mande Siri, guys, kijan weather a ye, ok? Ann mande madam nan. Hey Siri, what's the weather outside? 59 degre. Si lapli ap tonbe, m pa ladann non. M wè mazè pa vle reponn mwen. Ah. Oh, demen si Dye vle, yo di lapli ap tonbe good. Paske m pa vle al mache timoun, m konnen grip mwen pako fin ale. Epi m mouye. Bagay yo pa t bon menm. So, m ap kòmanse priyè la maten an. So, nou prale byen, byen rapid ansanm avè m pou nou priye, ok guys? So, fèmen je ou, epi nou prale kòmanse fè priyè la, ok? Bondye Papa m ki nan syèl la, mwen di w mèsi pou gras ou, pou amou w. Nan dimanch maten sa, m mande w ke nou rantre lakay fans nou yo, m mande w va beni yo, m mande w va beni fanmi yo, m mande w va beni dimanch sa, m mande w va beni fen mwa oktòb lan ke nou prèske rive ladan l, nou pral kòmanse an desanm, e m mande w ke fen ane sa, ke l va pote jwa, ke l va pote lapè, ke l va pote, ke mirak ou va demere ladan l, e m mande w va beni tout moun ki grangou pawòl ou, ki bezwen prezans ou, m mande w va beni yo, e m mande w va rantre lakay yo, e m mande w va fè, ou va fè yon glwa eklate nan lavi yo avan ane sa fini, e m mande w ke le sang de Jésus va kouvri mezon yo, va kouvri yo, va kouvri lakay yo, Senyè, ke tout arme ki fòje kont lavi yo sera sans effet nan dòmi kou je klè. M deklare ke mon fen ane sa ap yon ane de glwa, e ap yon ane de lapè, e ap yon ane de, e ap yon fen ane de benediksyon. M renmen w anpil Pè, e nou di tout sa nan non Pitit ou Jezi Kris. Amèn e amèn. Jan ke nou di nou an guys, dezole si figi m parèt konsa. Yon ti grip k ap kale m la. So now. Gade jan l parèt fè nwa deyò a timoun. Pa blag non. Cause m pa vle malad la menm ankò. Ala bagay fè chèlbè nan fredi. Gen chèlbè nan fredi? W ap malad. M ap di nou sa. Depi w konnen ke ou pral fè chèlbè nan fredi, sista, brother, you screw. Ou fini. F-I fini. Ah. Yeah, guys. Mwen te soti deyò, mwen te tou pwofite. Why sa look konsa? De pwoblèm. But anyway, let's not waste time. M leve bonè, li gentan 9 è. E fòk nou al legliz a 11 è. So, m pap gentan fè manje, men sa m ap fè, m ap met pwa bouyi. Dekwa pou pwa a gentan bouyi, byen bouyi. Epi lè m tounen, m ap fin kuit li, and then m pa kwè m ap gentan fè vyann nan, but m ap at least fè sa m ka fè, m ap eseye fè breakfast. So, twòp pale anpil, ann nou kòmanse. But avan, ban m retire l ale. Ti magi, sa m pa achte bagay twò chè. Pa twò. Ti sazon sou ayisyen. Konnen m renmen bagay ki gen byen ki ladan l. Ok, bannann. Pafwa mwen renmen manje bannann, m pa kache di nou sa. M manje bannann pafwa, once in a while. But, jodi a pou ayisyen m yo, fò m fè si ke mwen fè bagay lakay. Ou wè sa m di la? Yon bon ti vyann kabrit. Yon bon ti vyann kabrit la, ka mete l byen tranpe. Gon lalo timoun, m pral montre nou. M vle nou kòmante anba videyo sa, ki kote yon moun ka jwenn bon lalo ayisyen. Ok, cause m pa rete Miami, men m ap struggling, m ap redi pou m wè si m a jwenn yon bon lalo. Chak tan m jwenn yon bon lalo, m pa ka jwenn yon bon lalo. M fè moun Florida voye lalo yo pou mwen. So, si nou konnen ki kote nan Florida moun ka jwenn bon lalo, fè m konnen anba kòmantè a, dekwa pou m te ka di manman m, hey, men ki kote w ka jwenn bon lalo, tcheke l pou mwen. Cause mari m nan renmen lalo anpil. So, m pral dèyè pwa a, guys. Epi apre sa, m ap tounen ankò. Tann mwen, m al dèyè pwa yo. Pou m gentan mete l bouyi. Ok? Ok. M ap fè yon bon ti pwa nwa. Yon bon ti sos pwa nwa. Sa m ap montre nou fen an. Epi apre sa, m pral fè tout sa ke m gen pou m fè. Epi m ap montre nou kijan pou nou abiye. Kijan ke nou abiye. Epi apre sa, nou pral legliz. Epi. Ok, tout moun, men nou, men nou, men nou, men nou. Men fanmi an, men fanmi an sou beton an. Ban m fè w monte vit la. E lè nou te wè m, lè sa m te lakay, mwen t ap prepare mwen, tou sa. Men pou kounye a la, nou nan wout pou n al legliz. Sorry si l ka yon ti jan parèt nwa. E jan m te di nou an, e tan an ap malmennen nou anpil anpil. Men sa pa anpeche nou. So, nou nan wout pou n al legliz e tou sa. So, lè nou rive legliz, m ka pran yon footage nan telefòn mwen an, because m pa renmen sistèm kamera sa nan figi moun. Mwen m di nou, ou vle di moun yo bonswa? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? Yeah, guys, m pa konprann tan yon moman li mess mwen up wi, sis. Yon moman li solèy la bon, yon moman li pa bon. But m ap eseye jere lighting nan. E jan m di nou an, lè nou rive legliz, you know, Sa e mwen menm avèk fanmi an. Fanmi Voltaire sou fanmi Peter and Jana. So, n a rewè ankò, guys. One said, in effect, this has been what history actually is. When things got too simple and there was too much secularization of society, it became impossible. Ok guys, nou soti legliz. Sa m pa menm t ap panse, nou jan m te di nou jodi an n ap konplete vlog la avèk Mont de Lumière lan. E san ke mwen pa t menm te panse menm, epi m te wè yon pawòl fò ki te frape nan kè mwen. M te di l konsa ke fòk mwen tou pataje l avèk nou kòm mot de lumière. E mari m nan ka ajoute kèk bagay ladan l. E tou, kòm mwen te gentan fè priyè, m te gentan fè priyè ouverture la, so l ap jis lè nou ka fè priyè fèmen an, paske l ap kondi, m pa vle koze de pwoblèm nan lari an. Met kamera konsa, might be better. So, e tit pou mot de lumière a se Worth of a Soul. E ki vle di, sa w te di ankò, babe? Worth of a soul. Ki valè nanm ou. E enpòtans nanm ou, valè nanm ou, nenpòt jan w vle pran l la. E mwen santi ke sa se yon topik ki vrèman, vrèman enpòtan e pou nou pale de li, paske m santi ke gen anpil moun ki pa konn enpòtans nanm yo, ki pa konn enpòtans nanm yo, ki pa konn enpòtans Bondye wè ansanm avèk nanm yo. Pou m vle di w, nanm ou se bagay ki pi enpòtan. E jan w pale, pafwa jan w pale, jan ekspresyon, bagay moun ka wè ki jan de tip moun nou ye. Nanm ou se moun ou ye. Nanm ou se yon bagay presye. Nanm ou se sa k fè dyab lan e konn ap atake w pou l pran. Paske l konnen nanm ou vo plis ke tout sa ki nan mond lan. Men si ke ou pa konn valè nanm ou, lènmi an ka rantre pafwa pou li fè ou pa konn vo, konbyen nanm ou vo. Se sa k fè avèk pawòl Bondye e avèk pwisans Bondye, li ap montre nou a kèl pwen nanm nou vo e a konbyen nanm nou vo. E le pli souvan, nou konn pa prete atansyon avèk sa. Mwen si e sèten si Bondye ban m pawòl sa, li ka pou yon moun. Konnen ke nou sonje m t ap di ou vo plis ke lò pou yon dyaman nan dènye videyo ke m te di an. Konnen ke nanm ou vo plis ke lò, plis ke dyaman. Se sa k fè dyab la pafwa konn ap atake w, konn fè w santi ke w p ap egziste, konn fè w santi ke ou pa moun, konn fè w santi ke ou p ap viv. Se paske li konnen ke nanm ou se yon bagay ke depi l ta malè jwenn aksè ansanm avèk li, l ap pran li e li ap fè w travay, l ap pran nanm sa, l ap fè w travay pou li menm. E travay ke l ap fè ansanm avè w lan, li p ap menm ke travay Bondye. E menm jan ke nou ka wè de moun celebrity, de chantè, aktris, aktè ameriken, nou wè lè yo vann tèt yo, nou wè ke moun yo te avan, moun yo vin ye a, se moun konplètman diferan. Nou ka wè dyab la si tèlman ap sèvi avèk yo, li menm fè yo e fè de bagay sin, fè montre de bagay dyabolik, paske li konnen nanm sa se pou li li ye. Men fòk nou konnen ke dyab la pa gen pouvwa, li pa gen, li pa ka pran nanm nou, ke Bondye ki nan syèl la. Si ke Bondye pèmete. Men depi Bondye pa pèmete pou li pran nanm ou cheri a, trust me doudou. E li pap kapab. Men nou konnen mond sa son mond ki pyeje li ye. E nou pa ka vrèman fè anyen de sa. So, m konnen mari m nan, l ap kondi, men m ap di si l vle ajoute yon bagay. Ou vle ajoute yon bagay sou sa, babe? Sou sa w di a? Yeah. Ah, sa m ap di se ke, Fix lighting. Hein? Non, m di m ap fix lighting nan. Yeah, se ke nanm yon moun li enpòtan pou ou, e nanm ou pi enpòtan ke kò fizik lan, paske se nanm nan, lespri ki nan kò an, epi ki kenbe l. E menm jan ou kapab wè, lè w manje, li kenbe w an sante, bagay sa yo, men nanm nan osi nou bezwen pou nou kapab sove nanm nou. Nou pa ka pèdi kò nou, epi pou nou pèdi nanm nou osi. Yeah. E fason ke nou kapab fè sa, se atravè de aksyon espirityèl. Ok? Jan ke nou tout konnen, Bondye, objektif li, se pou li pa kite nou pèdi nanm nou. Tout nou gen lib abit nou. Ou konprann sa m di w? So, menm jan ou wè sa n ap regle avèk kò nou, n ap fè de seri de bagay n ap fè. E lè nou mouri osi, si ke nou pa chwazi chanje, nou gen chans pandan nou sou tè an pou nou chanje. So, si lè nou mouri, l ap difisil anpil. Paske pandan peryòd ke n ap fè sou tè an, se yon peryòd ke Bondye ba nou anpil tan, anpil chans pou nou kapab chanje, pou nou kapab pa pèdi nanm nou. So, nou bezwen pwofite de moman sa. E lè w leve, menm si ou pa ka fè yon gwo, men pa kite jounen an fini san w pa fè yon priyè, ou konprann sa m di w lan. Ou konprann sa m di w lan, mèt yon priyè ou fè, ou konprann sa m di w, piti piti, zwazo fè nich li, ou konprann. So, pa kont tèt ou ap fè de seri de bagay, w ap vin bay tèt ou de seri de abitid, epi w ap vin santi w gen plis peace nan lavi w, ou konprann. Exactement. So, li enpòtan pou nou chèche bagay materyèl yo, men bagay espirityèl yo enpòtan osi. Yeah, nou pa ka viv san sa. Yeah. Nou pa vle tann pou lè lè a rive tou. Bondye t ap di sa n t ap fè. T ap di n t ap travay pou n peye bil yo. Ki t ap fè vrèman lèd. Yeah, jan nou tande la, mwen renmen tout sa mari m nan di an, e mwen aksepte avèk tout sa ke li di. E si nou peye atansyon tou nan tout videyo ke nou ap pale, nou toujou pale de lapriyè. Paske lapriyè se kle ke li ye pou tout, tout, tout bagay. Pou pwoblèm, pou gen plis koneksyon avèk Bondye, pou santi prezans li. Tout sa ke nou bezwen, nou jwenn li pa rapò a koneksyon ke nou gen avèk Bondye, pa rapò avèk priyè nou yo. Se sa fè li enpòtan pou nou toujou rete priye. So, mwen swete nou guys, nou enjoy vlog la. Pwochèn fwa, si ke nou vle kòmante, de lè n ap fè vlog nou an, si nou ta renmen nou fè mo de limyè konpare avèk vlog lan, nou ka fè li konsa, epi si nou ta vle wè lè n ap fè manje tou, tout sa, fè nou konnen. Nou renmen nou anpil, e nou di nou rete ak lapè, ke Bondye beni w. Mwen swete ke pawòl sa yo touche w e li touche fanmi w. So, bye, à la prochaine. Mwah.